Hello guys, kòman nou ye? M espere ke nou tout anfòm. Donk mwen fè ti videyo sa pou nou. Se konsènan, bon, èske m kab di konsènan videyo ke m te fè yè la. Ok. Guys, m pap ba nou manti. Mwen menm, mwen konsantre m pou m fè videyo an. Ok, m jis la pou kont mwen, m santi m rèd, m di, ban m prank fanatik yo. Epi vwala, m ale m fè l. Men nou tèlman konnen m, m pa ka konprann nou menm, nou fè ti prank mwen an mal pase. Nou konnen m twòp. Nou te sipoze kwè, nou pa sipoze fè sa. Nou pa ka fè m tout konfyans sa. Bon m kwè. Bon m kwè. Ou kwè? Yeah. Hello guys, kòman nou ye? So, m pa t kòmsi kòman m ta di sa? Telefòn lè m nan lari m pa gen rezo entènèt, m te nan lari epi pandan lè m vin antre epi misye a di m, misye a rele apèn ap gad videyo a epi l di m sa k pase la? M di m poze. Kounye a la mwen m panse salye l salye m bagay m di m poze. Li di non men m ap gade yon videyo la m pa konprann. Lè m al gade m wè se Bebe Kishta ap pale m di sa k pase li di m gade tit videyo a m di o. M di a m pa konnen non. Kounye a m di m moute pou m mande bebe sa k pase bagay sa. Epi lè m moute, m di m wè Mister Harry ap gade yon videyo m anba a, li di m sa k pase, m pa konprann sa k genyen. Li di m li t ap prank fanatik yo. M di kòman w t ap prank fanatik yo? Li di wi, bagay sa yo. Kounye a la m di a, ebyen ban m al gad videyo a pou m wè sa k di ladan l. Men misye Harry genlè te apèn ap gad videyo a, li potko rive nan pati kote swa pou Bebe di prank bagay sa yo. Epi lè m pran, lè m kouche, epi m ap gad videyo a, m di kyèt. Gad yon fanm rizyèz mesye. Oh, e frekan li ye. M di gad yon rizyèz m gen nan men m. Ou fè dlo sot nan je w. Epi nan pita m gon patnè m ki rele m ankò, ki rele Bès, misye Ayiti. M te sipoze filme w lè ap rele m nan, m te sipoze anrejistre w pou nou wi guys. Pa de moun nan k ap rele. Li di sa k pase? M di m poze. Li di m wè w pa online depi yè man. Sa w genyen man, ou ok? M di yeah, m ok man, bagay sa yo. Li di manti monchè pa ban m manti. M di bon. M di kòman pa ba w manti an? Li di, m di ah monchè, m sot gade yon videyo la man, gad videyo a m ap tranble man, telefòn nan nan men m m ap tranble. M di kòman telefòn nan nan men w? Misye te nan relasyon tou. M di kòman telefòn li nan men w ap tranble a? Li di wi man, m ap gad videyo a man, m wè madanm ou fè yon videyo man. M di ah, m di apèn sot gad videyo a tou wi man. M di On videyo sèlman? M di, yeah man, on videyo. M di, ou pa fin gad videyo a? Li di, yo, m pa t ka fin gad videyo a. M di, yo, li di, yo, m pa t ka fin gad videyo a, man, paske ou konnen depi m sezi, man, men m ap plede tranble, bagay sa yo. Misye di, men l ap plede tranble, li pa t ka gad videyo a. M di, non. Se jis yon prank li t ap fè. Li di, prank, man. M di wi man, m di ah, m ap remèt ou madanm ou prank. Li di m ap remèt ou madanm ou prank sa kanmenm. Guys, wè moun sa yon moun fou li ye, pa okipe l. Bon, kòm m wè nou pa okipe l, non ou fou wi. Kòm fou a. Ah. Kòm fou a. Bon, mwen menm m ap gad bagay la menm kòmsi se ba yon bagay tout bon. Zonbi fi. E konsa moun konn ye? Oh, kòman moun konn ye? Nan tonbe fè je l fè tè pwa tè mayi, l ap chache dlo, l ap chache dlo jiskaske l fè dlo a vini wi. So, Guys, se yon fè nòmal. Mwen, ou konn sa k bay mwen la? Se paske gen de seri de moun ki rele m. Yo, jan de videyo sa yo, piko fè yo pou mwen. Gen de seri de moun ki te rele m, erè m fè m te sipoze mete kamera m pou m rekòd yo pou nou tande reyaksyon yo aprè videyo sa. Pwoblèm nan genyen ki pa fin gade l. Genyen k al nan box yo m yo sou TikTok. Wi, m jwenn anpil mesaj sou TikTok mwen. Genyen ki ekri, li di, genyen ki ekri m ki di konsa, Lanland m ap priye pou nou, e si w gon pwoblèm avèk Romero, bon, li genlè pa fin gade l. Si w gon pwoblèm avèk Nou gen sa pou defo guys, nou gon mòd nou pa janm fin gade videyo. Mwen gen moun yo di konsa, gen moun ki di konsa e nan fen an y al gade l anvan. Pou yo ka, mwen menm, wouyy. Non, gen, m jwenn yon pakèt mesaj sou TikTok. Ya, m jwenn anpil mesaj sou TikTok tou. Gen ki di konsa pou bagay sa yo, m ap priye pou nou. M konprann sa vrèman fè m mal sa k pase a, men eseye wè lè w gon pwoblèm avèk Romero, si nou ka jere sa pa kite l rive sou entènèt ankò, bagay sa yo. Sa vle di, m konprann ke, sa m vin konprann nan sa, paske m pa t la, pa t gen, pa t gen, te gen moun la? Pa, ok, wi, manmi te la, men manmi te sot travay, li t ap dòmi. Epi mwen, m ale la pou kont mwen, lele lekòl, pa gen lòt moun la. Kounya la m di kèt, sa m ta fè la, m kouche la m raz. M di m ta anmède moun yo. M di kiyès m ta prank la. M di a m pa pral prank moun, ban m prank fanatik yo. M di ki prank m ta fè sou yo la. M di oh, men tèl prank m ta fè sou yo. Epi m met kamera m. M met kamera m, m chita nan menm ti pozisyon sa, sèlman kamera te vire plis isit, epi m jwe pou nou. Epi vwala ke a mon grand étonnement m wè gen anpil moun ki pa pran paske ki konnen m twòp. Sa tris. Mwen sa ki kòmsi ki epate m, ki etone m, se paske m gade anpil kòmantè anba videyo yo, anba videyo a, epi m wè gen plis moun ki pou kòmsi ki pou ki alò ki pozitif anba videyo a, sa vle di lè jan de bagay sa yo konn prezante, kòmsi moun yo jis konn kòmsi lapide gason an, ou di mwens yo pale mal, ou di yo. Non, ki pwoblèm ki gen, konnen gen fè, si m konnen m te ki kreye yon fason pou te lapide w, wi. Pwoblèm ou konnen gen, se paske. Kòman pou kreye yon fason pou te lapide m? Pou m te wè se pa t ap met nan bòl ou. Pwoblèm ki gen, se paske. Met nan bòl mwen pou kisa? Pou videyo a? Pwoblèm ki genyen, se paske moun yo di kèt, moun yo vin di konsa ke yo pa kwè mwen menm Islande m pral chita pou m gen yon bagay konsa pou m jis chita filme tèt mwen lage l sou entènèt. Donk majorite kòmantè yo se sa yo di, yo di ou menm Islande ki Islande ki ta pral vin monte entènèt la pou Romeo. Pandan se tan m pa renmen sa nou fè m twòp konfyans, m te ka fè l. Paske, ban m di nou yon bagay, pa bliye gen sa k rele w depresyon. Gen sa k rele, w pap ka fè anyen aswè a. Gen sa k rele. Wi. Estomak m k ap pike m wi, e pa. Nan m de mayengwen e mon kraz w ap mouri, w panse se blag? Gad sa. Ou twò kole sou mwen, sa fè m pa prank menm yo wi. Kòman? E jan de bagay sa yo pi ka fè. Satan ap gade nou bebe. Ok. Ok. Men pye Satan. Men dan. Men tèt Satan. Men nen. Ouvè bouch. Ou egri paske m respire pi byen ke ou. Ou egri. Wi guys, sa vle di anpil kòmantè di konsa ke Islande pap fè yon bagay konsa. Ki Islande ki pral gen pwoblèm pou l vin monte entènèt la avè l la? Men m pa di anyen, anyen pa enposib. Enposib. Pa gen, bebe èske gen anyen ki enposib? Tout bagay enposib. Pa gen anyen ki enposib guys. Non, Il suffit que il suffit que ou priye epi ou gen yon moun ki la pou ou, paske gen kèk moman depresyon konn tèlman depase w. Kòman depresyon, bebe? Depresyon, emosyon. Kòman depresyon a emosyon? Oh, moun nan gen dwa gon bagay ki rive l. Epi li pa ka jere sa, moralman li pa ka jere l. Li santi se gaye pou l gaye pou l santi l ok, pou l jwenn kòmantè pou, tankou pou l ap. Nan kòmantè a, li pral jwenn anpil bagay k ap blese l vre wi. Men l ap jwenn gen kèk moun k ap remonte moral li avèk kèk konsèy. Se sa wi. Se sa wi. E se sa tou pafwa anpil moun konn ap eseye fè sou entènèt la epi konn tou kraze yo. Pafwa ki konn vin avèk yon bagay sou entènèt la, yo di, a bon m vin avèk sa. Si m lage sou entènèt la, m ap jwenn yon ide. Epi ide yo pral jwenn nan kraze yo kraze w paske yo p ap nan avantaj ou. Donk, m te sezi wè reyaksyon m yo lè l parèt la. Premye parèt li parèt li di m, kisa k pase? Lele ankò, li te gen, m di nou an m te dwe filme tout moun. M gen yon zanmi m ki rele Widza, li rele m nan telefòn, li di, yow! Pa respè figi nou ki kaka w fè la? Sa li l pa fin gad videyo a. Li di ki kaka w fè la? Sa k ap pran manzè la? M pa konprann. Kounye a lè m mande, mwen menm menm m fin lage videyo, m te bay nan aswè fi a rele m. M mande sa k pase. Li di konsa, yo man! M fi wi, kouman l pale. Li di yo man! M pa renmen tenten sa w fè a. Li di, Island man, ou nève m. Li di, m ka konprann ou ka gen nenpòt bagay. Ki bagay fucking pran entènèt sa? Ki kaka w fè la man? Depi kilè w te gen konpòtman sa? Sa k pase? Kounye a m di, oh. M di moun nan fè m yon bagay pou pi nève pase m. M ap trip sou li. M te ka tou pwofite pran kèk moun sou sa vre. Moun ki t ap vin rele m pou reyaksyon yo. M te tou, m t ap tou voye yo anlè. M t ap tou voye yo anlè. M t ap di yo konsa, m pa konprann, e ou ki te nan relasyon, men mwen menm ki te ladan l. M t ap kòmanse mete nan lavi yo la. Nou konprann guys? Donk se konsa. Kounye a li rele m, li di m konsa, m pa konprann. Ki tenten w fè la, bagay sa yo. Epi, m jis cool. M di konsa, ah madanm ou pa bezwen fache bagay. Li di non, m pa renmen sa w fè a, bagay. Ti bagay, ti bagay lanmou, ou mèt pale. Kounye a la mes amours, donk, se konsa, ok? Sa vle di m te jis vle ba nou reyaksyon bebe, m p ap fè videyo a long. M p ap fè videyo a long. M di bebe, gen de videyo, fò l evite fè yo, paske, kòmsi, lè w ap fè, gen de sijè ou abòde. Se sa k fè, bagay prank sa, m gen pou n kanpe ladan. Gen de sijè ou abòde, se kòmsi ide ou bay yon seri de moun k ap gade w. Se ide ou bay yon seri de, kòmsi moun ki pa ta renmen nou avanse, moun ki pa ta renmen byen pou relasyon sa. So, se sa k fè bagay ke, bagay, se pa paske n gen yon pakèt fanatik ki toujou ap ekri m, toujou ap di m, Romeo, I have a new prank for you. Moun yo e anglè yo pale avè m kounye a wi. E vre? Yes. E moun yo an anglè yo voye prank yo pou mwen kounye a. Gade. Yes. Kounye a la, bagay sa yo, epi, yo, fanatik yo, mwen renmen nou anpil paske mwen menm, mwen menm di nou, lè m fè yon prank, kòmsi, lè m prank bebe, m ba nou plezi. Mwen menm ki nan kòmantè yo m pran plezi. Depi wè m santi m strese la bagay sa yo, lè l ap ban m pwoblèm, lè l tonbe pale nan tèt mwen. M annik al anba youn nan videyo, m tonbe li kòmantè. Epi m tonbe ri bagay sa yo, lè m pa okipe l konsa, li plis nève toujou. Li plis nève toujou paske li ap pale anpil mwen menm m ap ri. Pa fanatik mwen yo. Lè konsa l santi l ta manje m guys. So, pou m di nou ke se kòmsi se gras a nou ki fè sa ka fè wi sa. Se gras a nou defwa ki fè gen de bagay, gen de sijè. Bon, ban nou yon ti, yon bagay kòmsi, ou wè afè kòmsi prank lan. Gen de fanatik ki pa konprann, ki pa konprann e sakrifis ki genyen kòmsi lè pou swa m pote yon prank pou nou oubyen bebe pote yon prank. M konn ap prepare pou m prank li. M fè nenpòt 2 jou oubyen 3 jou ap ba l atitid jis pou m ka prank li paske fò prank mwen an mòde, fò m pran l, fò m fè l boude, fò m fè l lonje bouch li. Si m rete konsa m ap griyen dan avè l la, nan m pa ka vin annik parèt m met kamera m epi m di tèl bagay, tèl bagay pou l kwè. Fò m te deja ba l atitid deja. Sa vle di wè, akoz pou yon prank, m oblije ap fè tèt mwen soufri, m ap fè madanm mwen soufri jis pou m ba nou plezi. So, sa vle di gen sakrifis ki fèt, gen kòmsi relasyon nou an, kòm nou soude, men gen de ti bagay kòmsi depi y ap fè yo, men apre sa, m mete l chita, m di l, men poukisa avan yè m te fè tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay, se paske m t ap prepare m pou m te fè l. Li toujou konprann mwen, li menm tou li konn fè sa tou. Li konn m pa vle ban m anyen jis pou l ka prank mwen. Li konnen, li konnen depi l di m li p ap ban m anyen, m pa gen fòs. M pa ka kanpe. Sa, e pou w di bouch ou lonje. Bouch mwen pa lonje, m pa gen fòs. M pa byen. Guys, e misye pa jwenn anyen. Wè l ap di konsa mwen, se bouch mwen konn lonje, li menm bouch li lonje. Bouch mwen pa lonje. Bouch li lonje. M pa voye m pou m nan pase mizè. Kiyès? M pa kite m pou m nan pase mizè. Lè w ap fè m pase mizè. Se pa bon. Kiyès se pa pou pase mizè? Non, m pa kite m nan men w pou m pase mizè. Nan men w, nan men m te kite w? Wi. Mwen menm? Nan men kiyès te kite m? Wi. Son evade w te ye wi. Nan men m. Non, nan men manman, manman m kite m nan men w, m pa ka nan pase mizè, guys. Hein? Epi mwen menm vre m la konnen m ap byen viv mizè w fè m pase wi. Chak jou se li Romeo. Wi, kiyès pou m sere? E ti bourik ou m ye? E pa vre non manmi, m konnen w pral gad videyo a, manti l ap bay. E pa vre non manmi. Manti l ap bay. Apa m mande padon. Ou pa ka bay manti sou mwen bebe. Ou pa menm vle. Menm pye m pa ka pase sou ou pou m ta sere w. E pa manti w bay? M pa bay manti non bebe, men bagay sa. Se yon kesyon, e pa manti w bay, gade kamera pou di, e pa manti w bay? Dayè moun yo pa egare, depi yon moun ap bay manti y ap wè. Men je m, gad kamera, e pa manti w bay? Kòman? An ou tande, ou di menm pye w pa ka touche m vwa ke pou ta sele m, e pa manti w bay? Pyeje w ap pyeje m lan? Non, e pa manti w bay? On manti m bay bebe. On manti w bay? Ah. Pyeje l ap pyeje m, mesye pa ban m anyen aswè non. Ok guys, so, mwen menm, m fè videyo, nou fè videyo sa jis pou nou ka, on ti jan, motive nou. Alò, tout team Rome lan motive nou. E swa pou pataje videyo nou yo, oubyen pou yon kòmantè, yon like, paske sè nou se manti. E vre, men pa san ba sa. Manti. Bebe, e vre. Ah, abe to. Se jou si, e videyo manke pataje, nou manke fè views, malgre m wè la, nou kontan, oh, prank sa bèl, prank sa, oh, m gade l 2 fwa, m gade l 3 fwa, men nou pa pataje l. Nou pa pataje l, nou pa fè yon lòt moun gade l, poukisa? Nou renmen prank lan, nou pran plezi n nan prank lan, nou pa pataje l. Poukisa n ap fè sa? Sa pa sosyal. Ah, men pa fè sa. Bon, m al dòmi. Ok, guys, so, m ale. M al dòmi. M kite nou ansanm avèk. Ou pa di yo kòman videyo a te rive sou nou. Non, li pa t fè m plezi, non. Non, li pa t fè m plezi. Kòmsi, menm kè m pa, e pa kè m sote, non. Mwen, alò, ou gentan di m se yon prank. Lè m wè l, lè mesye a di m sa, m vin mande w, ou di m se jis yon prank. Men, jan de sijè sa yo, m pa tèlman renmen lè ou kòmsi ou abòde yo, bagay sa yo, bon. M pa konnen, kòm m pa gen anyen k ka kraze Pa gen anyen ki ka kraze relasyon sa. Anfen. Anfen. So, guys, nou pral dòmi, nou te di nou pral fè yon ti pale ansanm avè nou. Silvouplè, like, kòmante, pataje videyo sa. Jiskaske, do m nan grate m vre, wi. Ale non, kontinye non. E ou pa t mande sèvis? E ou pa t mande sèvis sa? W ap peye m wi, 5 dola. 1 dola t sèvi kounye a. Ok, 5 goud. Ok guys, so pa bliye like, kòmante, pataje videyo sa guys. Epi. Ya, se sa mes amours, m te vle fè nou konnen reyaksyon bebe paske m te di nou sa nan fen videyo a pou moun ki te fin gade l yo, m te di nou konsa ke menm lè m konnen nou pap wè sa tou paske nou pap gad fen an. Kounye a la, mwen te di nou konsa ke m ap fè yon videyo pou m wè si m ka montre nou reyaksyon bebe te vrèman bagay. E zanmi l lan m tande l di ki te rele l la, premye moun ki rele m nan telefòn mwen, se li menm. Ki? Bès. Ki te rele w? Premye moun Bès ki ekri m la e Bès wi. Li fin fè kòmantè, paske m te lage videyo a sou Facebook tou. Li fin fè kòmantè sou Facebook, li di, kèt mesye, mwen menm wi yo pran nan eta sa. Kounye a apre sa li vin ekri m, li di konsa, men li gen dwa wè videyo a, men malgre sa, genlè li pa gad fen an, li vin ekri m. M pa janm konekte, li gen dwa panse nan kont m ye a. Kounye a li vin ekri m, kounye a ekri li vin ekri m prive a. Li di m konsa ke, kòman w ye la? Paske ou konnen m te di m te pèdi nimewo a akoz telefòn nan k bagay la. Kounye a m wè nimewo a moute paske m wè pwofil la. Li di m kòman w ye la, m di m anfòm wi gras a Dye. E li di o nou anfòm? M di ya nou anfòm wi sa k genyen? Li di kot Romero? M di Romero pa la non. Li di ou si ke nou anfòm? M di wi. Li di sa w fè a poukisa w fè l? Li di ki mòd videyo sa? Li di konsa mwen menm ou pran nan eta sa, li di w an verite ou dwe m. Li di ou dwe m. Aprè sa m gen zanmi m nan k vin rele. M gen lòt nan timoun yo k rele ki di sa k pase w konsa menn sa k ap pase? Ki fè tout bagay sa, ki fè m fè sou entènèt ou al nan règ nan bagay ou gen sa fè kòm yo pa fin gad videyo a. Donk, se te konsa e pwochen fwa m panse lè m pran nou, oubyen lè m pran moun yo, m ap pran reyaksyon moun yo, m ap anrejistre reyaksyon chak moun ki rele m, m ap mete sou spikè pou nou tande. Donk, se te yon reyèl plezi, mes amours. Mèsi deja avèk ou menm ki pral like, kòmante, pataje ansanm avèk yon zanmi, yon fanmi. M swete nou pase bòn nwi. Byen ke se nan lajounen n ap wè videyo a, men mwen menm se dòmi nou pral dòmi. Au revoir mes amours. Ciao.